M ap salye tout moun la e k ap tande videyo sa a. Donk, jodi a, nou remake ke gen yon gran pwoblèm ann Ayiti, yon gran pwoblèm, yon bagay ki vrèman ap fè aktyalite, ki vrèman domine popilasyon ayisyèn nan, se zafè paspò nan peyi sa a ki tounen kokayin. Afè paspò, donk sa vrèman parèt difisil pou le moman. Donk si nou ka gade la, nou wè m gen 2 paspò, 2 paspò ki nan men m. Donk fè paspò nan peyi sa a, se bagay ki vrèman bay anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Gen moun ki leve depi 4 è di maten, depi 4 è di maten, gen ki leve depi 3 è di maten, pou yo pran lari an, pou yo al chèche jwenn yon paspò, pou yo kapab entegre pwogram Biden nan. Men mezanmi, se vrèman yon kaskèt chinwa, se vrèman yon pwoblèm paske sitiyasyon an parèt kritik, li parèt vrèman, vrèman dwòl, sitou pou Leta ayisyen ki pa vrèman bay yon sèvis, m kapab di, yon sèvis kote ke ki reponn avèk egzijans popilasyon an. Donk sa vrèman parèt difisil. Enben sa k rive sè ke fè paspò koulye a la vin koute yon pakèt lajan, gen moun ki depanse 20 mil dola, gen ki depanse 15 mil dola, gen ki depanse osi 12 mil dola pou yo kapab jwenn yon paspò. Epi sa k pi mal la sè ke malgre sa yo pa rive jwenn paspò a vre. Yo pa rive jwenn li paske raketè a li manje lajan yo. Nou gen yon sitwayen ki avèk nou la ki se Ulysse Ulrick, enben li pral pale nou enpe pwoblèm ki genyen nan afè paspò sa, difikilte ke Ayisyen yo rankontre nan pran lin, nan leve bonè e osi nan dòmi kote ke yo fè paspò yo mezanmi, se vrèman grav. Donk nou pral tande mesye Ulysse, se li menm ki pral pale nou enpe de sa, de pwoblèm ke nou rankontre nan fè paspò a. M ap salye nou e m ap di nou bonswa e bonjou osi. Sa depan nan lè n ap tande nou, nan lè n ap gade nou la, nan moman ke n ap fè entèvyou sa la. E donk, paspò kounye a se yon bagay, yon kaskèt chinwa. Donk, pou fè yon paspò kounye a, fò ta leve 3 zè di maten. Donk, si l fo gen de moun ki dòmi devan baryè a, e pou yo ka leve bonè, epi pou yo fè paspò a. Men donk, gon pwoblèm tou, o nivo moun k ap dòmi lòt bò, gen moun ki soti an pwovens. Sa k rive menm, moun yo, gen de sekirite k anndan ki itilize moun yo, e byen avè, viv avè yo, epi pou yo ba yo presyon ankò, lè fini tou, manje kòb yo mal, epi pou yo ka fè paspò pou yo. Epi sa k rive, moun nan konn fè nenpòt mwa ap mache la, l pa ka, mwa ap mache, l pa ka fè paspò a. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, donk, mezanmi, Leta ayisyen pa regle anyen. Donk, sa k pi grav la ankò, moun nan leve depi 4 è di maten al nan liy nan, epi sa k pi mal la, epi w wè moun nan, yon lòt ki fèk parèt, moun nan fè depi maten l nan solèy, nan liy, epi pou l fè paspò a. Epi, y ap, yo gon bagay yo fè ankò, pou yo mete w nan liy nan sèlman w gen 3000 dola pou bay pou yo lage w anndan imigrasyon. 3000 dola? 3000 dola. E kounye a la, 3000 dola sa ou gen dwa antre anndan imigrasyon, epi devèn pa w tande kou fè sa w rive. E siyal koupe. Sa w tande a la, lapolis menm deranje, mete tout moun deyò anndan. E devan zye m m ap gade kòman sitiyasyon ap fèt. Epi lè w rive anndan, gon chalè k ap debòde, gen moun ki konn endispoze, tèlman yo boure moun anndan, epi gen moun ki endispoze, timoun endispoze, m byen kwè lapolis te bay gaz fwa dènye a nan imigrasyon anlè a la, epi gon ti bebe ki te mouri. Donk, Leta ayisyen pa regle anyen. Bon, Leta li menm se li kreye plis dezòd la, rezo. E ou gen dwa wè pil moun nan liy nan, e ou wè polisye a pase a nenpòt 5, 6 moun li, epi l ap pote antre. Non, men sa se pa nòmal. Ou konprann? Donk, m panse depi m achte, moun achte tenb li, Leta gentan dwe l sèvis paske li gentan bay, e se Leta ki dwe l kounya. Men, yo pa fè l konsa vrèman vre. Se raketè k ap manje lajan avèk menm moun k anndan yo, menm moun ki sou sistèm nan, li gen lajan pa l, raketè a gen lajan pa l. Donk, menm jeran lakou a, k ap ouvri baryè a, l gen lajan pa l pou antre. Menm lè moun yo konn dòmi devan baryè a pou antre, fò w ba yo yon 500 dola, yon 200 dola. Gen de lè moun yo, m konn ap gade, moun yo fè moun yo pase sou tèt mi pou 100 dola ayisyen pou yo lage yo anba. E kwak sa moun nan pa fè paspò a. Mezanmi, sa vrèman kritik pou Leta ayisyen. Y ap fè pil lajan sa, mwen menm m santi Leta sa se yon Leta sanwont, m pa konn ki kote yo prale. E m panse nan majorite nan yo, yo vizite peyi etranje, yo wè kòman Leta fonksyone. Men, malgre yo wè sa de zye yo, yo menm yo pi dezòd. Men, m ap gade fwa dènye a, kote yon polisye k ap bat yon dam avèk kout kòf revolvè ki vin fè yon paspò. Dam nan pa fè anyen. Donk l ap aji. Dam nan pran kout revolvè, l tonbe de pye. Yon fi wi. E fi a se yon moun, yon granmoun li ye. Mezanmi sa tèlman egzajere. Monchè, si Bondye pa di yon mo pou nou nan peyi sa a k ap mache la, monchè, m pa konn kote nou gad. Nou pa gen pèsòn moun k ap veye nou. M kwè se sèlman Bondye nan syèl la ki ap veye nou. Leta ayisyen pa ofri nou anyen. Olye ofri nou, se souse y ap souse sa n gen nan men yo. Ou wè tout nèg se kòb y ap fè. M pa kwè gen moun k ap panse pou nou nan peyi sa, m kwè sèl Bondye sèlman. Ok, ou te pale de yon bagay tou, ou te di ke pandan moun yo antre andedan tou, gen gason ki konn fè bagay avèk yo, yo konn kouche yo, men kòman ou sispèk bagay sa? Monchè, toutafè nòmal, toutafè nòmal. Lè w ap gade pou w wè gen de bèl grenn fanm menn, bon bagay menn, bèl moun, epi èske w wè moun nan, moun tou sal mèt la, ap fè sekirite men l ap kouche fi an, fi an tèlman bezwen paspò al sot an pwovens. Bon moun nan sot an pwovens, li pa gen lajan otèl, li oblije nèg la sere l nan yon machin la epi aswè la l ba l yon babekyou la oubyen li kase l. Pwoblèm, pwoblèm. Wi, se yon pwoblèm li ye. Donk moun nan li menm li sot andeyò, li pa konnen. Li pa konnen e li pa gen lajan otèl. E gen otèl ou ta, moun nan pa gen lajan vre. E gen moun ki konn fè nenpòt 15, 22 jou, ti lajan nan men l lan fini. Non sèlman raketè ap manje l, epi kounye a la l oblije. L oblije, l oblije, l oblije degaje li pou lè ti ta fè paspò a. E kwak sa l pa ka fè l. Ou konprann, li pa ka fè l. Moun nan gen moun ki gen mwa wi. K ap mache gen mwa anndan, k ap dòmi leve, l pa ka fè l non. Donk bagay la fò gen parenn, fò gen marenn. E ou menm lè w te gen kòb nan men w, depi w pa gen marenn parenn ou pa ka fè paspò. Se konsa l ye. Leta pa ofri nou anyen. Men kounya, nan ki pri kounya yo fè yon paspò kounya la? Non, kounya la, paspò fèt tout pri. Yon paspò kounya la, ne 15, 20 mil dola. Yo fè l. Pa rapò a raketè k ap manje lajan w. Se nòmal l ap koute w pri sa. Pase raketè a li menm li gen pa l. M di w pou yo mete w anndan sèlman, pa bliye m di w sa wi. Pou yo ouvè baryè pou yo mete w nan lakou a, fò w gen 500 dola pou w bay sekirite a. Sa se moun ki dòmi devan baryè a wi. Donk ou wè ou menm si w pa gen lajan pou w antre, ou mele. Lè w resi antre, ou gentan jwenn liy nan plen. Kounye a w pran dèyè, ou gen dwa bouke mache. Bouke mache. Epi pou yo mete w nan liy, nèg la ka pran 3000 dola pou l lage w anndan imigrasyon. Men lè w rive anndan imigrasyon, ou gen dwa pa ka fè l. Se, ou gen dwa ret nan liy lan, ou gade ou wè y ap pase anpil moun pase sou tèt ou. Y ap fè paspò. Y ap fè paspò, y ap fè paspò, ou pa janm. Kou w fè sa w fè sa, w rive devan sistèm nan, yo di w sistèm tonbe. Epi kote sistèm nan tonbe a, yo mete nou tout deyò. Epi yo, lè w konteste, gen nèg k ap goumen bay, nèg yo tèlman nève, sa w tande yo ba yo gaz. Yo ba w gaz. Si w ap fè, ba yo, gon idmo menm kase tèt moun. Kase tèt moun. Men se vre pèp la dezòd vrèman. Si pèp la te mete rete nan liy kote pou yo te fè paspò a vrèman, yo pa t ap goumen. Idmo pa t ap ba yo kou non. Gen de pafwa ou wè idmo a li menm li gen rezon l. Li gen rezon l. Men, lè w fè sa w devan, ou devan. Moun nan sot kote l soti, l ap pouse w, l ap pouse ti, bon, sa k dwòl la, yo toujou di lontan granmoun privilejye pa gen bagay sa kounya. Timoun ankò pa gen bagay konsa kounya, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Se kòb k ap pale. Se kòb. Donk, nou kab konprann ke sitiyasyon an li vrèman konplike. Sitiyasyon an vrèman dwòl e an Ayiti la. Alò, n ap mande moun k ap gade videyo sa a pou nou kapab pataje videyo a, pataje li pou lòt moun kapab tande li. Pataje l pou li rive nan zòrèy Leta ayisyen, pou yo wè ke popilasyon an li bezwen pou yo kapab fè yon bagay pou yo, paske yo pa kab viv nan sitiyasyon sa a, kote ke fè yon paspò tounen yon pwoblèm, yon kaskèt chinwa, moun yo leve byen bonè, ou konprann, pou yo kapab al fè l, malerezman, yo pa menm ka fè l. Donk, abòne avèk paj la, paske nou gen anpil lòt bagay toujou ke nou pral pataje, anpil bagay toujou ke nou gen pou n di. Donk, pa bliye pou n kapab abòne avèk paj la, pou nou jwenn tout sa ke nou genyen ki enpòtan e k ap bon pou ou, pou kapab jwenn yo nan sou paj. Si w pa abòne, ou ka rate anpil videyo ke nou gen pou n lage. Donk, abòne pou n kapab jwenn mesaj yo, paske gen anpil bèl bagay nou rezève pou nou kapab pataje avèk nou. Ebyen dakò.